Hi guys, mwen se Glaisha, mwen tounen back nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl ou a, chanèl mwen an, chanèl nou an. Videyo jodi a, mes amours, se yon ti tèt vlog, ok? Gentan nan machin, se yon ti tèt sezisman nou pral pran ansanm avèm, ann swiv. Jan mwen sot di nou nan intro a mes amours, videyo jodi a se yon ti tèt vlog, mwen nan machin, ann fè wout la avèm. Ok mes amours, jan nou ka wè a, m gentan rive kote m ta prale a. Mwen rive, sa se kote m prale a. Oubyen di nou se yon klinik, yon lopital m te ka di. Sa se anndan, sa se mwen ki gentan rive, m chita. M ap manyen ti cheve a. Lè sa mes amours, m pap ban nou manti, m te vrèman pa renmen penyen. Cheve yo fin kase. M ap manyen yo, m ap tann. Sa se Prince ki chita kote m nan, m pa vle twò pye paske nan moman m pa t vle filme li. Paske m pa t vle poste Prince. Ok. Sa se mwen k ap fè ti enteresan malgre kè m, m pap ban nou manti, m chita sou kè m la. M chita sou kè m. M ap tann yo rele m. Se cheve a sèlman m ap bat pou m wè si m ta fè yon bagay ladan paske m pap ban nou manti, cheve a te vrèman, vrèman, vrèman nwi m. M santi m ta koupe l men podyab lè ou gen yon chèf an tèt ki di w pap koupe cheve w, ou oblije ou pa ka fè anyen ladan l, ou kite l jan l ye. Wi. M ap montre nou, m mete ti zanno yo, ti zanno anlè. Malgre chèf la pa vle, men m mete l, m te mete l lè sa paske m pa t byen ansanm avè l. Li menm bezwen fè l fache, mwen mete zanno a anlè. Sa se mwen, je m pati. M p ap ban nou manti, se yon sezisman nou pral pran ansanm avè m. N ap konnen nan yon ti videyo. Ay. M ap montre nou ti zanno a. Ok. Ok mes amours, yo gentan rele m, sa se chanm nan, m ap montre nou chanm nan. Men televizyon, sa se kabann nan, kote m pral kouche a. Ok, sa se konsa chanm nan ye, konsa yo ranje chanm nan. Ok, si ou ap viv Orlando, m ap mete adrès la nan ekran, ou ka toujou ale ladan li, si w pako gen Medicaid, ou poko gen asirans, ou ka ale ladan li, m panse y ap ede nou, y ap ede nou, paske moun yo pale kreyòl, se doktè ayisyen w ap jwenn ladan. W ap jwenn doktè ayisyen pou ede w. Ok, sa se mwen menm. Mwen fè ti enteresan, malgre sezisman pral nan kò m, men m ap fè ti enteresan, m ap montre nou. Ok, sa se mwen yo vin pran tansyon. Paske mwen m soufri tansyon. Sa se mwen ki t ale nan douch, m t al pipi pou m t al fè tès gwosès la, mes amours, se sa. M t al fè tès gwosès, nou wè ti vant mwen. Sa se dwèt mwen, m ap montre nou dwèt mwen, yo te vin fè tès sida, paske mwen te di yo wi, fò yo fè tès sida pou ou tou. M pa konn kote yo soti avèk bagay sa. Men sa se ti dwèt mwen, podyab yo sot pike l. M ap montre nou tout kò m, mes amours. Èske nou wè m sanble moun ki ansent? Di m sa nan kòmantè si nou wè m sanble yon moun ki ansent. Sa se mwen k ap tann rezilta yo, m gentan. Èske nou wè m sanble avèk yon moun ki ansent? Paske vant mwen te gate nan Prince. Mwen m pa wè m sanble avèk moun ki ansent paske m te rete tou konsa. Biw. M gentan fin pran sezisman, sezisman te tèlman rèd pou mwen mes amours, m pa t ka fè videyo pou nou. Sa se mwen ki gentan prale lakay mwen paske wi mwen ansent, mwen ansent yon dezyèm bebe. Mwen ansent. Kounya yo ban mwen papye pou m ale nan lòt lopital kote pou mwen al swiv doktè. Ok, kote m ap swiv doktè, mwen m al fè lòt swivi yo, paske yo menm yo pa ka fè anyen pou mwen ankò. Sa se mwen ki nan machin nan, depi lè m fin konnen m ansent lan, m pa konnen si nou konsa, mes amours. Depi nou fin konnen nou ansent, enterè sant lan tonbe monte. M pa ka, m ap vomi, m ap tout bagay, wouch.